Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la, Atis Info. Antouka, jodi a, nou pral fè yon ti pale e aprè nou fin tande MK kote li menm li ap kase mete nan men Ravdous kote ke li te kwaze Ravdous, Ravdous te mande pou l te kapab ekri feyton pou li malgre yo pa t tonbe dakò aprè li te mande yon sòm dajan, ebyen Ravdous te di l pa gen mwayen, ebyen e bagay la pa si mal e Ravdous fè de tweet ki pa fè l plezi. Antouka, an nou swiv kòman MK li menm li t ap kase met nan men Ravdous, medam, mesye. Ok. Li antre anba l, sa w tande Almoto se Blondedy ki pi bon. Se yon nèg mwen konnen trè trè byen. Li te nan kan Jenny Queen, li te di Jenny Queen se li ki pi konn abiye m, tout pòs yo sou telefòn mwen, m te save yo. Pase m te moutre Fedna yo. On sèl kou l kite Jenny, boom li antre anba Fedna. Kòmsi Fedna son timoun, ok. Misye m rankontre li kay, kay, mwen rankontre Ralph se te kay Milova, ok. Misye vin kote m li di Milova li anvi pale avè m. M t ap choute yon feyton pou Milova, epi misye di m konsa, li bezwen m ekri yon feyton pou li. So, m vle eksplike nou kote pwoblèm misye a ye. Ok? So, misye di m li bezwen m ekri yon feyton pou li paske se mwen ki pi fò nan moman an. Se sa l te di. Si m manti, Milova ka kanpe la, l di manti. Se devan kay Milova. Kounye a, misye mande m konbyen kòb, mwen mande l 2000 dola pou 10 epizòd. Misye di l pa gen tout kòb sa. Ok? Misye di m li pa gen tout kòb sa, ede l. Epi, mwen di misye, m p ap ka fè l pou pi piti kòb paske se mwen k ap reyalize l. Misye di fò w choute l a 2 kamera pou mwen paske m pa renmen yon sèl kamera. An prezans Milova. M tande l se manadjè Milova, etsetera. Misye tande m pral soti yon fim. Misye di m konsa pou m fè l pase nan fim nan pou moun ka wè l. Paske se yon nèg k ap chèche popilarite. Si m manti, Milova ka moute anba live la di m manti. Ok. Misye di m li bezwen pou moun konnen l, bagay sa yo pou moun ka wè l. Paske nan moman an li yon ti jan an feblès. M pa t vle reponn misye. So, yon lè misye fè yon pòs, misye di MK se yon amatè. M tèlman renmen slogan an, m di l se yon amatè k ap fè efò. M pa janm di misye anyen. Li ap tagèt mwen, m pa janm di l anyen. Jodi a, m pa konn kisa k pran misye. Li moute, l fè yon pòs, li di gwoup MK se move gwoup. Baz, ban m di w yon bagay. Jounen jodi a, w konn Fednaelle. Fedna se yon moun, li gen kè nan men, nenpòt moun ki antre anba l, bagay sa. Bon, m pa gen pwoblèm avè l. Mwen, m travay anpil atis. M travay anpil atis. Se konsa, MK li menm li t ap pale, konsa li t ap kase met nan men Ralph Douce. Efektivman vre, nou konnen Ralph s on moun ki te konn fè ti, ki toujou fè ti show li sou Facebook ki rele Reyini. Men, an un mot, Ralph Douce pa yon reyalizatè, li pa yon sineyas, li pa moun, li pa yon aktè, li pa yon moun ki konn jwe fim. Ebyen, nou konnen Ralph li menm, li pase anba men anpil moun ki konn jwe sinema pou l chèche viziblite devèn pou li, sa pa janm mache. Nou sonje, li te alèz ansanm avèk Ti Wil Kanada, sa te mal pase. Aprè, li te vin, nou sonje kòman l te konn ap joure Blondedy Ferdinand, ebyen, li te gen yon moman, Ralph se li ki te vin ansanm avèk Blondedy. S on moun ki toujou ap chèche popilarite vre, jan MK di l lan. E MK di li te kwaze avè l lakay Milova, li ta va menm manadjè. Bon, lè w manadjè yon moun, yon aktris ki jwe feyton, kòman, ki kote w pral prezante l? Poukisa w chwazi manadjè l pandansetan w pa menm gen popilarite? Ebyen, aprè li pa t fin dakò ansanm avèk MK, li te mande l pou l te al jwe nan fim li, ebyen, e bagay yo pa t tonbe dakò, ebyen, e Ralph te kòmanse fè de tweet ki pa fè MK plèzi, li joure l move moun, li di l on pakèt bagay, ebyen, MK li menm, li pa t kite dlo nan bouch li pou l te kase met nan men Ralph. Antouka, misye li menm li di, wi, li pa gen pwoblèm, sa li ye a, ebyen, li menm li di li travay anpil pou l rive la, se pa joure moun, se pa chèche viziblite. Efektivman vre, e Ralph son moun ki ap chèche sa lontan lontan, malgre li gen anpil ti bagay li fè sou Facebook, men se pa nan domèn sinema, se pa nan kesyon feyton, li chèche rantre anba anpil moun, ebyen, menm si bagay yo kòmanse, bagay yo mal fini. M gen enpresyon, ou konnen, Ralph pa yon sineyas, li pa yon reyalizatè, li pa yon aktè, e se tou nòmal, li p ap fasil pou yon vrè sineyas oubyen yon vrè reyalizatè mete l nan yon pwojè. Men si yo pa mete w nan pwojè a, m pa wè pou ki rezon ou oblije ap fè tweet, ou oblije ap joure, e ou oblije ap fè seri de bagay ki pa nòmal. Antouka, nou tout konnen MK se yon jèn k ap fè anpil efò nan sinema, ki fè anpil bagay. Se paske se Ayiti ki fè li rete nan nivo sa toujou, men bò kote pa li, li fè anpil bagay pou non l lan e kapab site, li fè anpil bagay pou l te kapab rive e kote l vle rive a. Nou konnen n ap viv nan yon peyi ki yon ti jan yo pa e bay moun valè, moun ki gen valè yo pa bay moun valè, yo pa apresye e lè yon moun fè efò. Si yo t apresye lè yon moun fè efò nan kesyon e atistik, ebyen fòk mwen di w e MK li menm li t ap deja rive nan nivo li ap chèche a. Men malerezman, se an Ayiti, nou konnen kòman bagay yo fèt, sa vin rive MK li menm, li rete nan nivo li a. Men yon moun pa fouti di misye pa yon nèg ki gen talan, misye fè anpil, anpil bagay. Antouka, Ralph, e fason w trete e jèn nan, li pa konsa. Paske, e se pa nenpòt moun ki ka pran tan l pou l ta ekri yon feyton 10, 15, 20, 25, 30 epizòd. Li mande anpil, ou konprann? Si nèg la fè efò, li mete tèt li nan nivo, m kwè ou ta dwe respekte sa l fè a, ou ta dwe respekte èv li, paske li goumen anpil pou l kapab rive nan nivo kote li ye la, li pa merite jan ou trete l la. Antouka, bò kote pa mwen, mwen felisite MK paske li respekte kouraj li, sa l fè a mwen dakò, li pa dakò moun jwe ansanm avèk pèsonalite l paske li gen talan vre, li fè bagay nan sinema vre, li pa ka kite moun ap ranse avè l, ap di de bagay, swa ki pa sa ki pa fè l plezi, li pa rete bèbè, li oblije pale pou l fè Ralph konnen li menm se yon jèn k ap fè anpil efò nan domèn sinema a, fòk li pa jwe ansanm avèk talan. Antouka, mwen felisite w, bravo MK, pou travay ou, kontinye travay paske nou konnen wout la long, li pa fasil, trè pasyan, w ap rive kanmenm, menm lè ou nan yon peyi yo pa respekte valè, yo pa respekte talan. Nou di w mèsi dèske ou te pran tan w jodi an pou te kapab tande ti videyo sa a. Nou mande w tanpri abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante epi like. Nou di w mèsi, babay.